Ayiti, yo montre nou vwa a, se fò kapab medsen, bon, deja medsen pa touche, m deplore sa, ok? Men ou kapab jwenn yon nèg la patnè mèt la ki rantre m pa konnen nan vann dlo. Li fè kòb pase yon medsen. E anpil fwa tou, yo tèlman konplekse nou, yo kategorize sosyete a kòm kwa, pa egzanp, vann dlo, se pou moun tankou la pa t al lekòl. Men manti. Eske vann dlo a, paske sa pou nou kòmanse wè, eske tèl bagay ke yo di ki pa pou mwen, paske m fè filo, paske m fè fakilte, eske si m fè l, lè m bezwen yon bèl tenis, li p ap kapab fè m achte l? Lè m bezwen peye fèm kay mwen, li p ap kapab fè m achte l? Wi. Mwen menm, mwen toujou di jèn yo, pa kite pèsonn konplekse nou. Mwen, Fanel Delva, lè bwa mare pou mwen, m pran volan m, je travaille comme chauffeur et ça me rapporte. Evidaman ke. Men se pa tout moun non. Se pa tout moun non k ap gen kouraj pou di sa ou di a la. Men mwen ekri sou sa deja. Paske pou yo menm, lè yo ap gade Fanel Delva, yo wè son, kòmsi son nèg ki, lè l nan mikwo a, lè l ap fè yon repòtaj, se kòmsi son yon nèg ki, yo konn di nan langaj kreyòl la, yon zuzu. Pa gen moun ki t ap janm panse ke sa ke ou di a la, ke ou konprann, ke w ap di l. Mwen te Kap Ayisyen. Mwen te nan segond. Segond. Chak dimanch, m gen yon tonton m ki te gen yon kamyonèt. Chak dimanch, m pran kamyonèt la, mwen menm ansanm avèk misye, n ap fè Kap Lenbe. Epi, lè m fini, m met machin nèg la la, nèg la lage yon 100 pyas nan men m. Gade, demen si Dye ve, wa pa kouzen m prezidan pa bòpè m. Sa sa te retire sou mwen? Anyen. Epi, mèt la, m di w sa deja. Nou fèt pou nou kòmanse detache ansanm avèk yon pakèt pawòl. Tèl bagay ke m ap fè, tèl aktivite ke m ap fè, menm si m te medsen, èske l ban m plis kòb ke lamedsin? Wi. Ou gen chwa pou w kapab fè tou lè de. Ou gen chwa tou pou w kapab chwazi antre sa k ba w plis kòb pou jere tèt ou a, avèk lòt bagay. Mèt la, m pral ba w. Ban m pran yon egzanp, Turks and Caicos Island, kote ke m viv tou. Ya, paske m viv Turks and Caicos Island. Kote yo rele Providencial la, Provo. Ba, li te tou pre Okap. Li te tou pre Okap tou. Se yon ti bato la, bon, ou tonbe ladan. Ya, li a 30, 35 minit de Cap Haïtien, 45 minit de Port-au-Prince. M pral ba w. Ok. M rive Provo, paske mwen viv la tou, deja, sou 8 jou, frè m nan parèt, li lage yon inifòm sekirite sou mwen. Evidaman, patnè gade, san grate tèt mwen, m mande l, gade, poukisa sa pou m fè l, m just leve, m benyen, m met inifòm mwen sou mwen, gade, m sekirite rèd. Men chak 2 semèn, malgre m t ap mal touche, wi, e 1400 dola m genyen ki rantre nan men m. Kounye a la, si m ta pral gade pou m di, mwen menm, Fanel Delva, nan, pa gen jwèt frè m. Depi se pa vòlè ou vòlè. Depi se pa vòlè ou vòlè. Gen nèg ki gen dwa panse twò la se pawòl ke m ap bay, men nèg ki pwòch mwen konnen ke mwen menm, m pa gen djòb ke m jwenn fè. M pa gen djòb ke m jwenn fè. Depi l ap rantre m lajan patnè m pa fè l. Sa pa retire anyen sou mwen, m toujou rete Fanel Delva, men tou, ki lòt avantaj ke l ban mwen? M kapab gade tout direktè jeneral, tout minis, tout prezidan nan je, konparativman ansanm avèk de seri nèg k ap ranpe, k ap ranpe dèyè minis, k ap al chache ti kat telefòn. Non, ou p ap jwenn Fanel Delva nan bagay sa. Paske mwen menm m pa pè fè nenpòt djòb. Fanel Delva se just yon non ke l ye, se yon non tankou la k fèt, k ap toujou rete. Men kounye a mwen menm fò m viv. Fò m viv. Donk mwen menm se sa ke mwen vle jèn yo. Se sa k ap vin nan pòch ou a, se li k pou ou. Of course, monchè. Mwen menm se sa ke mwen vle jèn yo wè. Anpil fwa tou jèn yo pati tou. Pa egzanp, ban m pran egzanp an ansanm avè w. On pakèt jèn ki pati k al Chili. Yo di w non peyi a di, gen fredi papa. Ok, e tout lòt yo ki rete a? Imigrasyon pa janm fasil baz. Lè w imigre l pa janm fasil. Dotan ke moun ke w kapab konte sou li a, se moun sa tou la k pral lage w ko w. Fò w viv.